pou yon seri de bagay ki pa nan destine yo. Bondye pa t destine yo pou sa. Pifò fini mal. Piske y ap fè yon bagay ki pa nan destine yo. E pa pou sa Bondye te kreye yo. Pifò nan yo, ou mèt wè yo gen de moman gloriye. Yo fini mal. M te ann Ayiti, epi m jwenn avèk yon chantè, yon kèlke pa ann Ayiti, yon chantè Tabou Combo. Yon chantè ki byen, byen koni. Tabou Combo se youn nan pli gran djaz ayisyen de tout listwa. Epi m jwenn gran chantè sa trè koni. Epi l ap mande moun 20 dola. L ap mande, aprè 50 an de karyè, l ap mande kankou moun ki fou, epi k ap mande 20 dola. Epi m di, mezanmi, se sa lemonn rezève pou moun. Se sa lemonn rezève pou moun. Aprè 50 an ap vwayaje atravè lemonn, o Japon, o Zantiy, an Ewòp, eksetera. Epi pou jwenn mwayen w ap mande 20 dola pou w pa ka manje. Paske lè pwofèt yo rate destine yo, yo fini mal. M pa konn konbyen mizisyen k ap tande m la. M pa konn konbyen moun ki nan Zenglen, ki nan Zouk, ki nan Nu Look epi k ap tande m. M pa konn konbyen moun k ap tande m. Men lè w rate destine w, ou mal fini. Ou mèt sanble w ap byen mennen jodi a, men w ap mal fini. Pifò nan yo fini nan maladi, nan povrete, nan kout mò. Epi ou gade w wè moun, lavi moun nan fini, li fini, li fini. Yon bèl kesyon w poze m la. Monchè, kòm mwen te di avèk Zakalo lòt jou, yo tèlman di bagay sou mwen, m pa kè. Fò pa bliye non, m ap vin sou manman w wi. Monchè, lè m tande m rantre an Ayiti, m tèlman kontan. Gon ti òkès k ap jwe nan ayewopò a. Wi, lè w ap antre. Lè m ap antre. M di a, chak fwa nèg yo vini, yo wè mwen, yo gon espwa y ap fè yon 400, 400, 450 dola ameriken kanmenm pou yo bay. Monchè mwen menm, mwen parèt. Depi nan avyon an deja, m di mezanmi, nou tout la, nou sot Nouyòk, moun chak moun la gen omwen 100 dola nan pòch yo. M kòmanse ap fè tas, m ap di mezanmi, sa nou genyen an, lè m ap sot la, paske se premye klas, m sot anvan tout moun, epi nèg yo kòmanse, m ap bay. Mwen pran kès la, ke nèg yo ap pran lajan, m ap mande moun. Yo konn fè 350, 400 dola. Dènye fwa m vin la, se te pou Pak la, nèg yo fè yon afè de 350 dola, yo kontan. Ou konn sa m vle di w? Paske mizisyen parèy mwen ke yo ye, ki se son, yo pa benefisye de sa m benefisye. Ou menm ou son privilejye. M son privilejye, vwala le mo. Epi m pran bagay la m bay. Ou konn son nèg al di New York, Junior. Shoubou a tèlman fini. L ap mande. L ap mande. Nan èpòt la. Nan èpòt la. Yo tèlman choute sou misye apre. Bon misye, epòk li t ap bagay, sesi sela, e se dè fi l t ale, li pa t prepare avni l, men koulye a l antre nan mande nan èpòt la. Se bèl plezi ki gen nan peyi m. Mwen gade Shoubou k ap ranmase kòb pou nèg yo. Ou konprann? Se atis nòmal yo. Ou konprann? Alò, ebyen, sa se ti mesye Tabou yo. Tout ansyen m yo. Bòn. Bòn ane, bòn ane. Bòn ane. Se konsa w pran plezi w nan peyi w avèk ti fès sa m yo. Bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane. E konsa n pran plezi nou, wè. M ap gade ti mesye yo, m ap pran plezi m la avèk mesye Shoubou. Ay, ti mesye yo met kò yo pou moun yo. Bòn ane, bòn ane. Bòn ane. Yon pastè ki nan kèlke segond Dekri lavi yon atis. Dekri lavi Shoubou. Lavi Shoubou, kòmsi 50 an de karyè epi k ap mande 20 dola. Shoubou fè yon videyo kote ke l montre ke l t ap mande kòb lan, se pou l te bay mesye twoubadou yo ki nan èpòt lan. Se sa Shoubou di. Men mwen menm, ki son jèn atis, m nan otèl deja, kote Shoubou la, moun ap vin mande Shoubou lajan. Shoubou son moun ki fè byen tou. Shoubou ka rogrese fizikman, men fò n apresye sa Shoubou fè pou nou menm mizik ayisyèn nan. E sesi, ou pa oblije konn tande konpa, ou pa oblije konn danse konpa, ou pa oblije konn al nan bal pou apresye sa. On pastè son moun ki la pou l pote pawòl de Dye, pou l bay verite. Si on pastè ou on bagay konsa fèt nan avyon, kisa w t ap fè? Ou t ap wè Shoubou fè on bagay konsa, ou t ap rele l apa. Ou t ap di gad ki kote n pran la, gad men mond lan fini. Ou t ap rele Shoubou apa, ou t ap ba l nimewo. Paske l gen pwoblèm. Bondye voye w sou tè a se pou ede moun, ou t ap ede l. Men ou pa t ap pran l pou vin dekri bagay la jan w wè l lan, petèt ou pa t gen ase de detay pou vin dekri l nan yon asanble. Yon asanble ki gen yon ekip moun an feblès ki vin tande tout sa w di se verite. Pandan ke w di Shoubou pase 50 ans avec des moments glorieux tout sa, epi l fini, jodi an sa se moman de glwa pa w yo. Paske w gen asanble tout sa w di, moun di amèn, moun bat bravo. Sa se moman de glwa pa w yo. Ou poko konn kijan lavi ap fini. Ou poko konn kisa lavi ap kite pou ou. Nou rive nan yon moman, lè yon Ayisyen fè yon bagay, yon lòt sipoze kouvri pou li. Paske nou twò mal devan zye moun. Nou twò lèd devan zye moun. E kòman se fètil pou pran yon istwa konsa, pou al itilize l nan yon asanble kote moun, kote moun vin tande an feblès, vin tande, epi w ap itilize yon istwa ki pase. Ko on frè, on konfrè. Ou pa t oblije pastè menm jan avè w pou w rele l konfrè. Epi pou vin itilize l paske l bon pou ou. 20 dola. Men gen anpil 20 dola k bay jou sa nan rakòlèt la. 20 dola. Gen anpil 20 dola k bay jou sa nan lakòlèt la. E si Shoubou ta parèt li ta mande yon moun 20 dola, fò moun sa ta santi kèt. M gen 20 dola m bay Shoubou, se kèlke choz. Men Shoubou di se kèt li t ap fè nan first class la nan avyon an pou l bay nèg yo. Nèg twoubadou yo devan an. Moun ki konn rantre an Ayiti yo, nou konn nèg twoubadou yo. Lè w fè sa, ou dekri 50 an de karyè on nèg konsa, ou fè l parèt lèd pou Lèzantiy, Lagiyàn, Gwadloup, Matinik, Lewòp, Kanada ap gade, ap tande, paske se yon pwòp frè ayisyen parèy li. Men tandike nou menm, nou tout nou gen sekrè. Nou tout anba kapèt nou an. Nou tout chaje fatra. Nou tout chaje fatra. E kòman fè lè n ap preche nou oblije pran de bagay negatif sou yon moun ki pase pou n vin mennen l, pou n kaptive moun ki an feblès nan asanble? M te ka yon pastè. Paske avèk yon bon ton, ou ka fè nenpòt manti pase pou verite. Sa vle di ke si m se yon pastè k chwazi pou m di verite, m ka rilaks, m kapte yon asanble. Se si fasil. Depi lè m fin gad videyo a mwen menm, m pa viv, m pa byen. Men kay Shoubou, New York. Bèl kay li, bèl machin li. E, Si ou se yon pastè ki te respekte moun, chak lè avan ou preche, lè w pral preche, ou pral fè yon prezantasyon. Avan ou fè yon prezantasyon, ou fè rechèch. Lè w fè rechèch, w al pale paske w pa vle sa w di yo retounen kont ou. Depi w pral fè yon prezantasyon, fò w fè rechèch. Si w te fè rechèch sou misye, ou t ap aprann ke mwa pase a madanm ni mouri. Ou pa t ap di sa jodi a. Ou pa t ap di sa jodi a. Ou gen bagay pou w ki kache. Nou pa janm preche sou yo. Nou tout, nou tout gen bagay pa nou. Nou tout gen afè pa nou. Men nou pran sa k ap rive sou. Gon moun te konn, ki te konn fè, ki te konn bay parabòl pase Jezi Kris. Li fè tout jan pou l di l wi. Si, pastè, ou te monte anlè a, ou te di ou wè yon mizisyen nan yon djaz, men sa k rive, at least m ta konprann. Men w lonmen non. Ou lonmen non moun nan. Ou lonmen non mizisyen an. E ou gen, ou gen, ou gen mwayen, je n'oserais dire odas, ou lonmen non lòt djaz. Sa vle di reveye n. Sa vle di ke w ap pale de destine. Ki moun ki ba w dwa pou pale de destine yon moun, yon èt imen parèy ou? M pa ba w dwa. Ou lonmen non Zenglen, ou lonmen non Nu Look, se paske ou pa konn lòt djaz ki fè w pa pale de yo. Ki moun ki ba w dwa pale de desten yon moun? Ki moun ki bay moun dwa pale de desten w? Sa vle di ke pou yon moun sove, fò w vin yon pastè. Yon mizisyen p ap sove. Paske tout mizisyen pral fini mal. E sesi, lè w ap pale de desten m konsa, sa vle di fò m ta vin yon pastè. Men anpil pastè de non chevwone ke m konn tande ap pale, k ap fè, y ap fè lòbi pou yo sou entènèt, aprè de twa jou m tande ke nan nouvèl yo soti ke yo jwenn yo sou yon vant timoun. Pa gen nou youn ki sen. Ou pa sipoze kanpe nan yon asanble pou ap jije yon moun. You have no right. Bib la pa ba w dwa. Bib la pa ba w dwa. Kiyès li ye? Mwen menm se Ritchie yo banm ti non gate klas. Map fè yon ti entèvansyon paske gon sitiyasyon ki merite ke nou adrese l. Pastè Gregory fè yon kòmantè ki vrèman fè nou mal. E mwen erè se bagay tout moun ka fè. So imedyatman li ta prann pou yon erè petèt li ka fè yon lòt entèvansyon e pou n ka remedye a sitiyasyon sa. E pastè Gregory son moun ki lisid ke w ka wè sa atravè elokans ki gen nan prèch li yo. Se yon pastè ki ekstrèmeman popilè, ki gen anpil moun k ap tande l, k ap gade l, k ap swiv li. So, ba sa vin rann sitiyasyon an ti jan pi jenant paske e plis bagay la repann se plis ou konprann. Donk nou menm kisa n ap di? Sektè mizikal la li gen pwoblèm ladan l. Li klè. Otreman, m pa t ap pran baton lè m chwazi jwe mizik, lè m te di paran m se sa m vle fè. Yo pa t ap oblije kale m pou sa. M pa t ap pran presyon nan men yo pou sa. Se si ke sikwi an gen pwoblèm, men se de pwoblèm ki lye avèk mantalite peyi an, ki lye avèk sitiyasyon ekonomik peyi an, ki lye avèk modus operandi nou, mode de fonctionnement nou, jan w vle mwen di li. Se de pwoblèm ki nan tout kò peyi an. Se pa de pwoblèm ke nou ka lage sèlman nan sektè sa a, se peyi an an antye ki gen pwoblèm. So, sa vle di ke Tabou Combo, mwen menm se Tabou k mennen m la, ki mete m la, paske se premye fwa m wè Tabou Combo, mwen m di se sa m te vle fè. E Tabou Combo gon legacy ke mesye yo travay pou li, mesye yo bay vi yo, mesye yo bay nanm yo, mesye yo display tout pasyon yo te ka display pou fè imaj nou bèl atravè le mond antye. So, nou pa ka dezame yo, nou pa ka fè sa pas. Ok? Fè m sa, pa fè Tabou Combo sa. Paske Shoubou pa nan sitiyasyon sa. E menm si l ta nan sitiyasyon sa, avèk tout lespri w gen pas, fò w ta konnen ke, fò w ta konnen ke se peyi a, e pa Shoubou l ye. Ok, se peyi a, se pa Shoubou li ye. Ke l te mizik, ke l te spò, nou k jwenn senaryo sa yo deja, se peyi a li ye. Ok, pas se pa sèl mizisyen ki pran plezi, pas, avèk fanm. Pastè ou son flannè. Yow, pas. Ok, se pa sa l ye. Ok, li fè nou mal, m panse ke petèt se sa w te vle di, men petèt tou se pa sa w te vle di. Si w ta fè yon ti entèvansyon pou w adrese l, li t ap fè nou plezi, paske nou renmen w. Nou kwè nan Bondye, pas, paske gon men dèyè tout sa. Lè n ap kontanple lanati, n ka wè ke gon èt siprèm dèyè tout sa. Nou chwazi ki levanjil pou n pran, menm jan yon moun ka chwazi ki levanjil pou l vann nou. Ok, men nou kwè ke nou son pèp, nou se youn, nou ka pa dakò, men nou ka fè l nan respè. Mwen renmen w anpil, pas, lapè Bondye avè w.